lise Anacaona de Léogâne te detwi le 12 janvye 2010, menm jan avèk anpil lòt gwo batiman nan peyi an. Tousuit aprè efondreman sa a, nou te sanse loje lise a nan yon abri pwovizwa ki te konstwi pa FAES. E se pandan ke nou loje nan abri pwovizwa la, nou vin jwenn dè òganizasyon ki ap bay èd sou kesyon rekonstriksyon. Epi nou te gen rankont avèk plizyè òganizasyon. Men finalman, se te Lakwa Wouj Espanyòl ki te deside pran kesyon rekonstriksyon lise Anacaona de Léogâne an. Yo te mande nou pou nou te fòme yon komite dapwi. Komite dapwi an pou ki te la, pou ki t ap kontwole travay rekonstriksyon an, si gen kèk objeksyon, pou yo fè nou li, pou nou kapab achemine li a Lakwa Wouj, pou swivi yo kapab fèt. Nou genyen 26 sal de klas. Nou genyen 4 autres sal ki genyen ladan yo 2 laboratwa enfòmatik, e yon bibliyotèk, e yon sal syans eksperimantal. Donk, pou sal syans eksperimantal la, yo ba nou sal la sèlman, yo pa ekipe li. Nou menm nou gen pou devwa pou nou ekri ministè la, pou nou kapab prezante yon pwojè pou nou jwenn materyèl pou laboratwa syans eksperimantal la. 4 è, 4 è, 5 è. Kilè 4 è la? Nou genyen 46 plis 15, sa fè 61 òdinatè. Yo ba nou nan chak biwo, yo ba nou òdinatè, sekretè yo bay òdinatè, epi nou gen yon entènèt ki enstale. Nou panse ke selon vize ministè lan, ki vle pou lekòl yo modènize, pou lekòl yo gen entènèt, pou nou vize vè lekòl 2.0, kòm di le ministre Nesmy Manigat. Donk, nou panse ke le lycée Anacaona, li sur le point pou li kapab modènize. Pa rapò avèk ansyèn konstriksyon an, gen yon ti diferans dachitekti, men sepandan pou nouvèl konstriksyon an, distribisyon an pou mwen li pi byen fèt, paske nou gen espas pou nou gen tèren de foutbòl, tèren de baskètbòl. Donk nou sanse gen plis espas pou parking. Nan ansyèn konstriksyon an, nou pa t ka pase, alò konstriksyon an te fèt an 2 batiman, nou pa t ka pase de youn pou n al nan lòt, men sa a li menm, depi w antre nan yon batiman, ou kapab travèse tout lekòl lan, ale aletaj avèk fasilite. Yo te kòmanse an novanm dènye, epi disi oktòb, yo sanse te fini. E inogirasyon an te fèt le 5 desanm. Popilasyon Leyogàn nan li kontan anpil, li kontan e satisfè. E yo manifeste sa paske a longè de joune yo toujou ap vin vizite lekòl la. Donk m panse ke se nou menm ki responsab lekòl la, pwofesè yo, e manm direksyon yo, de konsè avèk lasosyete sivil pou nou kapab met tèt nou ansanm e pou nou fè yon travay ki atreyan, yon travay satisfezan e pou lise a kapab toujou bay rezilta menm jan l konn abitye fè l.